Ayibobo avèk laprès an liy ak tout moun ki la. Jan ou di l la, non pa m se Manbo Kouzin. E kesyon sa a li vrèman enteresan e se yon bèl sijè. Mwen renmen l. E nou souvan wè fi kòmsi ki renmen yon gason epi k ap fè tout mwayen posib li pou l kapte gason an. Nou p ap voye l sèlman pou fi an, nou fè envès lan tou, se fanm ak gason. Donk gason fè l tou. Se pa sèlman fi ki fè l. Moun nan li menm, li kapab gon jalouzi ki pote l ale. Si l renmen madanm ni oubyen mari l oubyen mennaj li, nou kapab di l konsa, li pa vle lòt fanm oubyen lòt gason pran l nan men l, li rive kay houngan oubyen kay manbo a, li di, bon, mwen gen mennaj mwen, mwen souvan wè anpil jèn fi ki vle akapare li, oubyen mwen souvan wè anpil jèn gason ki koutize mennaj mwen, m ta renmen l rete pou mwen sèl, donk m ap fè yon maji pou mwen kapte li. Donk, ansanm de tout pwen sa yo, nou vin jwenn refleksyon, refleksyon imèn nan, nou kapab di l konsa, moun nan toujou genyen yon rezon ki mennen l a mare yon fi oubyen yon gason ke li renmen. Jan w sot di l lan, nou kapab twouve sa vin danjre. Selon les dires, jan nou kapab di l, e yo souvan di oubyen nou toujou tande pawòl sa nan zòrèy nou, e entèl te renmen avèk entèl, li ba li yon cham, depi lò, se vant fè mal, moun sa vin gen yon vant fè mal ki pa janm rete sou li. Kijan sa kapab fèt? Yon fi chame yon gason diferant fason. Premyèman, l kapab chame li de fason natirèl. Kisa ki fason natirèl la? Fi sa a, li genyen yon ezans, yon kalite, yon bonte ki lakay li, lè l jwenn avèk jèn gason sa a. Mwen di, alò mwen di jèn fi, men li envès tou. Jan ke ou jwenn genyen bon fi, kote ke yon gason pa ka dispanse l, se menm jan an tou genyen yon bon gason, kote ke mennaj li oubyen fi ki bò kote l lan pa ka dispanse l. Donk, ann al wè cham natirèl lan. Moun nan, li alèz lè l bò kote mennaj lan, li renmen l, li twouve tout kalite yo reyini pou l renmen moun sa a. Donk, ou pral jwenn, si moun sa a li menm, e, bon, n ap pale nan bon tèm kreyòl la, li genyen 10 dwèt li, li konn fè lanmou, li atansyone, epi li bay moun ki bò kote l lan afeksyon, li kapte l. Donk, li pa kite ankenn tou vid lakay li pou moun sa a k ap viv bò kote l lan. Se nòmal lè w gen yon moun konsa nan men w, li zanmi l, li mennaj li, li sè l, li manman l, li konseye l, li pwofesè li, li fòmatè oubyen fòmatris li. Sa, ou pa kite ankenn tou vid. Lè sa, jou moun sa pa la ankò l ale, ou pral jwenn gason an oubyen fi an, se kòmsi se yon bò nan kò l ki tonbe. W ap jwenn li gen tout pwoblèm. Li pa alèz, li pa santi l byen, li toujou de movèz imè. Swa ke gen moun ki konn rive nan sitiyasyon kote ke y ap kriye tout jounen, gen moun ki enkonsolab, ki pa menm vle wè lòt zanmi ki te bò kote yo. Donk, ansanm de tout sa yo, nou vin jwenn yon maji natirèl ki chita lakay yon moun pou l chame yon lòt moun. Epi, ou konn sa k cham nan? Lè l jwenn yon lòt fi, li konn jwenn zanmi ki di, a monchè, moun nan ale, w ap jwenn yon lòt menm jan avè l. Li jwenn yon lòt fi, epi l ap chache tout ti kalite sa yo l te jwenn nan mennaj li an kay lòt fi an, oubyen kay lòt gason an, lè l gade l wè l pa ka jwenn li. Donk, afòs ke l pa ka jwenn li, epi l vin rete, l ap degringole. Lè w chita, w gen strès, epi w ap panse tout jounen, kisa ki rive w? Ou pa manje, ou pa byen. Donk, sante w pa nòmal. Mantalman, ou pa nòmal. Epi tout moun pral vin wè ke gen yon degradasyon santimantal nan lavi w. Lè sa, yo pral vin konprann ke ou an mank damou, se moun sa ki te bò kote w lan ki ale. Yo di, a, entèl te chame w, wi, paske si l pa t chame w, ou pa t ap nan kondisyon sa. Sa se yon premye ka. Dezyèmman, ann al gade pou yon moun ki gen mennaj li ki jalou anpil pou li, ki pa vle lòt fi oubyen lòt gason pran moun sa nan men l. Kisa l di? Anpil fwa se pa pou lajan, se pa pou anyen, se jis pa amou. Li renmen moun nan, li jis vle gade mennaj li chak jou bò kote l pou li. Gen moun mwen konnen ki rive nan sistèm sa, m souvan kwaze yo. Kisa l fè? Li rive kay yon wongan oubyen yon manbo. Li pa mande lòt bagay. Donk mwen gen mennaj mwen, mwen pa ta renmen pou yon lòt moun pran l, epi mwen vle pou se avè m sèlman pou l ap panse jan ke mwen menm mwen malad de li an. Kisa w vle fè? W ap mare l? Wi, m ap mare l, mete l chita. Gen maji ou kapab fè sou ba maji e konsa tou gen ou kapab fè li sou wot maji. Anpil fwa, moun nan ale, yon egzanp, li mande sa ki sou wot maji. Sou wot maji an, swa ke yo di ou prale nan relasyon avèk moun sa, epi lè li fin jwi, oubyen jan nou kapab di l an kreyòl, lè l fin voye, w ap pran yon twal oubyen yon sèvyèt kèlkonk, w ap siye moun sa, w ap vini ansanm avèk li pou yo fè maji sila pou ou. E ou konn wè ke lè maji a fin fèt, moun nan, menm si l te damou moun nan, men li vin yon malad. Yon malad afòs ke piga mennaj la deplase la rive de on distans de 100 pye san li menm. Si mennaj la pral yon kote, fòk li di l dabò 3 jou alavans, oubyen tou, menm si mennaj la ta di l sa, kote mennaj la di l prale a, li gentan rive la avan l. Donk, l ap siveye lè lye. Moun nan vin yon malad. Donk, mwen ban nou sa kòm egzanp pou nou kapab konprann. Lè sa a, se maji an li menm k ap mache, k ap mache, k ap mache. Donk, e lè moun nan fè sa, m ta toujou swete ke li damou moun sa a la foli, a tèl pwen pou l tolere tout sa ki genyen kòm defo, bon oubyen mal lakay moun sa a pou l toujou rete ansanm avèk li, paske a la minit ke li ale, se yon mal li pral fè l, paske moun nan pral vin santi ke kè l gon tou ladan l, yon tou ki p ap janm ka bouche. Nou konn kwaze anpil fi oubyen gason ki konn di mwen menm m p ap janm frekante, pou fi an, li konn di m p ap janm frekante gason nan vi m ankò. Donk, le pli souvan, se yon ka konsa ki rive. Li santi l p ap janm ka ranplase nèg li a si nèg la te fè maji sila pou li. E pou gason an, gason an konn di m p ap janm ka jwenn yon fi konsa ankò. E sesi, a vrè di, li grandi konsa, san madanm, san pèsòn bò kote l, e chak jou l ap panse de moun sa paske l toujou santi kè l gon tou vid ladan l. Twazyèm kondisyon nou kapab jwenn, jan ke w sot di l lan, an nou pran le ka yon moun ki renmen yon moun pou yon bagay, yon materyèl, ok, yon moun ki son materyèl, yon materyalis jan nou kapab di l la. Li renmen moun nan pou yon bagay, kondisyon. Donk li di, a, E m wè mesye sa li posede tèl bagay, men li renmen m, mesye a renmen m. Donk mwen vin fè yon maji pou li pou l ban mwen tèl bagay. Lè sa a, lè yo fin fè maji sila pou moun nan, ou jwenn moun nan konn bay moun nan bagay la. E lè l fin ba li l, ou fè maji a pou gason oubyen pou fi an, li still toujou vin damou 10 fwa oubyen 20 fwa la valè plis. Kounye a se bagay la ou menm ou te bezwen nan men l lè w fin pran l moun nan pa enterese w ankò. E moun sa a ou konn fin fè maji pou li, pou bagay la l ba ou a. Donk, moun nan li menm li fin ba ou l, ou menm ou jwenn li e moun nan li menm li still ap ret tann ou paske se ou menm li renmen ou vin fè l kwè nan ou, ou vin fè l damou w. Anpil fwa nan vodou an nou rele sa anvoutman, se sa ki konn rele anvoutman an e gen lòt moun toujou ki pa konn non li ki rele li kout cham. M pa pral di ke yon moun ki renmen yon moun pou yon bagay li fon cham pou li se yon lanmou, non sa pa lanmou, mwen m pa rele sa yo lanmou. M jis vle ou vle yon opsyon, donk ou al pwize sou feblès moun nan, ou chwazi yon opsyon. Dezyèm bagay ou sot di, yon moun ki tèlman damou yon moun o pwen ke pou l al chame l, pou l fè mal, e pandansetan l konnen pi devan sa pa bon, s on mal ke li ye. Fò n pa toujou bliye ke nan lanmou, lanmou pote lahèn. Kote ou jwenn renmen an, ou jwenn rayi a. E kisa ki vin avèk rayi an, se egoyism plis jalouzi. Donk, si m renmen yon moun twòp afòs ke mwen renmen l, mwen bliye tèt mwen, la m ap vin jalouz. E jalouzi sa pral vin pote m a fè nenpòt ki bagay pou m kenbe moun sa, pou l toujou sou dominasyon m. Donk, se konsa. Kounye a, ann al gade le cas de kapab defèt li. Efektivman, menm espri an ki te fè travay la pou moun nan, li kapab defèt li. Men fòk moun sa ta jwenn menm ougan oubyen manbo a ki te fè travay la? Men non, moun nan pa bezwen jwenn menm ougan an. Paske anpil fwa ou pa pral mete nan tèt ou ke ou pral jwenn menm ougan oubyen menm manbo ki te fè travay la pou ou a ki pou defèt travay la. Nan maji pa gen anyen ki fèt ki pa defèt. Sa se premye bagay yo aprann mwen nan vodou. Tout sa ou wè ki mare jodi an, li kapab demare. Donk, ou menm lè w vin an konesans de koz ke ou se yon moun ki rete chita yon kote, oubyen yo mete chita, oubyen yon moun ki mare, oubyen yon moun ki gen chan, ou gen dwa ale kay nenpòt lòt ongan oubyen kay nenpòt lòt manbo, ou fè yo fè yon konsiltasyon pou ou, e lè yo fin wè ki jan, sou ki pwen ou te mare a, ki maji ki te fèt pou yo te mare w lan, lè sa, espri an li menm, l ap demare w, paske pa gen anyen ki fèt ki pa defèt. E lè yo fin defèt li kounya, sa, gen anpil moun ki konn rete avèk dout nan tèt yo, èske sa pral kontinye ale mye pou yo? W ap toujou santi ke ou vin retounen nan nòmal ou. Men kounya, moun ki chame se pa espri oubyen lwa ki te fè l lan. Se sa la grande question. Pa egzanp, yon fi ki leve, ki pa bwose dan li, ki pa fè twalèt li, ki souke dlo nan bouch li oubyen ki lave devan li, ki fè ji avèk yon, m pa konnen, je ne sais quoi, bay mennaj li oubyen bay yon gason. A chak mwa oubyen chak moman gason an li menm li te bwè ji sa, l ap genyen yon vant fè mal k ap pran li pandan yon 3 a 5 jou. Gason sa, lè sa se pa lwa, sa se fi a ki fè l tou natirèlman. E gason sa, trètman li se manman l. Si manman l mouri sè l, si l pa gen sè, matant li, kouzin li, eksetera. Youn nan manb nan fanmi l, si toutfwa manman l pa prezan, kapab defèt yon maji konsa pou li. Paske menm bagay yo te ba li an, byen ke l ap konnen men kisa fanmi an pral fè kanmenm, l ap reziye l, fanmi an ap refè menm bagay la, epi l ap ba li bwè l nan menm peryòd ke li te pran l lan, sa vle di pandan l gen vant fè mal la, y ap jis lave bouch yo, lave devan yo, epi yo bay jèn gason an. Se sa ki trètman an, yon bagay ki trè senp paske se konsa w te pran l, se pa t lwa ki te fè l pou ou. Donk, mwen kwaze plizyè moun konsa, kote ke fanm ba yo bagay bwè, epi chak epòk la rive se yon vant fè mal, yo pi rèd ke yon fanm k ap akouche, e lè sa, moun nan li menm li gen chans, manman l fè remèd pou li. Jiska prezan, tout va bien. Kounye a nou pral gade lè yon moun anvoute yon moun. Ou gen dwa genyen yon relasyon amourez avèk yon moun epi li pa ta vle ou ale. Sa vin rive ke moun sa pa t gentan mare w, epi ou ale, ou kite l vin genyen yon diskisyon, yon bagay konsa. Tout moun fè chemen pa yo, ou al pran yon lòt moun, fi a li menm, l al pran yon lòt gason. Ou menm ou di, bon, e jan mwen depanse nan entèl, jan m sibi pou entèl, jan paran m joure m pou entèl, bon, m pa gen lòt bagay, entèl pa gen dwa janm jwenn yon nèg ki pou ret avè l. Nou souvan tande deklarasyon sa yo. Epi ou ale kay yon ongan, ou di, bon, m ta renmen fè yon travay pou mennaj mwen an pa janm jwenn yon gason ki rete ansanm avèk li. Lè sa, ou vin rantre nan yon kad de anvoutman, ou vin anvoute moun sa. Chak gason k rive vin jwenn li, se jis pran moun nan, menm si yo ta wè l anfòm, yo ta jwenn yon bagay lakay moun sa ki pou ta atire yo, y ap rive. Men imedyatman ke yo fini, l ale. Moun nan fini, l fin rantre nan relasyon, eksetera, l ale. L toujou jwenn yon ekskiz. Ou konprann? Pou l ale. Donk gason an li menm li konn anvoute fi an tou. Anvoutman an li fèt plizyè fason. Genyen ki kapab fèt avèk yon souvètman moun nan. E le pli souvan, yo fè li, se sa k fè m ta toujou konseye yon moun pa kite souvètman w aladriv paske se bagay ki pi presye pou ou menm. Epi, genyen tou ki konn pran de pope, yon pope fi, yon pope gason. Lè l parèt nan mache a, si l te rele Jak, mennaj li a te rele Nadia, li parèt, li di Jak, Nadia, mwen achte w. Li pran toulède, menm pri l pa fè nan men machann nan, epi l achte sou non l, avèk sou non mennaj li te genyen ki kite ke li pa vle lòt gason pran an. Kounya la, li rive kay wongan, li di wongan an, bon, m ta renmen pou mennaj mwen an pa janm jwenn yon moun ki ret avè l. Lè sa wongan pral di, lè l pa janm jwenn yon moun pou ret avèk li, l ap tounen avè w? Non, l te fè m yon bagay ki grav, m p ap ret avè l ankò, m vle fini avè l pou sa. Lè sa, yo anvoute moun sa. Moun sa, li viv yon kochma pandan tout vi l. Ou sot soulve yon pwen ki. Lè moun nan fin bay moun nan cham nan ki sa k pral pase oubyen? espri, se kòmsi nou medsen, espri yo la kòmsi pou kapab delivre moun. Men kounye a la, lè moun yo vin lakay nou, nou menm kòm etanke manbo oubyen ougan, yo di nou vin fè tèl travay, èske espri a an swa pa kapab kont sa moun nan vin fè a, alòske li pral fè moun nan mal? Efektivman, li kont li, men ban m di w yon bagay, gon lòt bagay ou bliye, maji, lè w fè l, li rive avèk tò ou rezon. Ok? Kounye a, lè w rive kot espri a, etandone ke l pa la pou l fè w mal, gen espri ki konn kanpe kategorikman pou l di moun nan, donk, m gade nan limyè a, m pa wè moun nan te fè w anyen, m p ap fè travay sila. Jan ke moun nan te fè w yon bagay, ou jwenn yon rezon pou w vin fè l sa, ou santi l fè w mal. Lè sa, si lè yo fè travay la pou ou, moun nan li menm si l antò, travay la rive sou li. Ke medam yo itilize lè yo leve le maten san bwose, fè sa. Èske mesye yo menm pèsonèlman yo kapab itilize menm pratik sa e oubyen èske l ap gen menm repèkisyon, vant fè mal, chak lè tèt sa rive? Oh, bèl kesyon. Gason an fè l pi rèd ke fanm nan. Dènye bagay gason an fè li menm nan sa gason yo pi fò lè yo fin leve, yo pa bwose dan yo, yo pa lave devan yo, non sèlman fin bay fi a li, Se yo yo fò nan vòlè grenn sandal bouch medam yo. Ou konprann? Gason yo fè l pi rèd. W ap pale de fi, paske pa fi a plis pale, plis repete. Men m konnen gason an li menm nan sa l fò se vòlè grenn sandal bouch medam yo epi kloure yo yon kote, epi fè medam yo kòmsi pa janm ka wè non lòt gason ankò. Nou pa konn wè yon ta de medam k ap mache ekri non gason sou kò yo, tèlman endispansab, kòmsi bagay la vin enkontwolab pou yo. Lè yo di, entèl, poukisa w ekri non entèl sou, ah, e mennaj mwen m damou anpil epi apre yon de twa zan, moun sa yo kite epi non moun nan stil toujou ret sou kò w, tatouaj, sa w pral fè kounya? Ou pa ka rache l, ou pa ka retire l, donk gason yo fè l pi rèd ke medam yo toujou. E fi an lè l pran l, non sèlman l gen vant fè mal, li konn genyen lonbrik li, li konn santi yon bagay nan lonbrik li. Lè moman an rive, l ap mache, oubyen l gen lonbrik fè mal, oubyen anba ti vant li ap manje l. Men, lefètke mennaj li gentan mete l chita toujou, li stil damou mennaj li, stil renmen l, li pa konn anyen lavèy. Se mwen ki pou ta remèsye nou e m ap mande nou travay sa ke n ap fè a li vrèman enpòtan, kontinye fè li paske gen anpil jèn deyò a ki egare. Lè m di egare a pa tankou kòl mòzò non, kòmsi yo egare de bon sans yo, sa yo ta sipoze fè, sa yo sipoze konnen. Donk, si n ap fè yon travay konsa, n ap pèmèt ke jèn nan li menm, li plis fòme tèt li. Paske lè l vin konnen yon jan de bagay konsa, pi devan l ap evite l. E moun ki deja fè l tou, li pral defèt li, se sa ke mwen swete. Donk, mèsi a nou menm, non pa m se Manbo Kouzin, n ap rewè ankò. Mèsi. Mèsi.